Tout mizè mwen t ap pase, men vi mwen chanje jodi a. M p ap ka bliye ki kote m te ye, pou tout mizè mwen t ap pase, men vi m chanje jodi a. Bondye ou gran, ou gran tout bon. Apa ou se yon Dye ki mèveye. Gade ki mizè mwen t ap pase. Men jounen jodi a m santi m fyè. Ou retire m nan tout mizè. Bondye mwen santi ou gran. Pou tout mizè mwen t ap pase. Men jodi a mwen santi m fyè. Mwen gen yon jwa k ap jwaye nan kè m. Waw! Waw! E jodi a la se yon gwo gwo jou. E se yon gwo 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 jou. E pou nou ansanm avèk fanmi sa. Se yon gwo gwo jou pou nou avèk fanmi sa. E ou sòti nan sitiyasyon sa kote w te ye a. Men manmi, e paske ou konnen ke kounye a si ou ta sòti w al mande nan lari a, moun yo pral konnen ke mwen menm m konnen m gen prèv pou m fè videyo. Wi, se ou mèt fè videyo a, men ou mèt fè videyo a, ou mèt voye l ale. M di w, m pa, mwen, m sòti depi w wè m te chante, chante sa te nan tèt mwen menm pou m te chante l nan remèsiman sa yo m ap bay moun yo. Chante sa te nan tèt mwen. Ou p ap sòti nan lari al mande ankò? Non, m p ap sòti ankò. E kout telefòn nan m ba ou a. Montre moun yo. Pran yon ti bwat telefòn. E jis m gentan rele w sou li. Piga ke nou pran kòb la nou depanse l. Ou tande? Non, m p ap depanse. Piga nou pran kòb la nou depanse l. Non. Paske mwen m gen prèv. Depi nou pran kòb la nou depanse l. Non. Epi w al mande nan lari a ankò, yo pral konnen ke m te fè w enjistis. Mezanmi. Ou konprann? Sa fè, epi. Ou fè sa w te kapab, Mesye Mackenson. Ok. Mesye Mackenson, ou sèvi avè m byen. Ok. Ok. Nou kontan sa. Pase, e ou konnen. Mesye Mackenson, si m pa t rankontre avè w, monchè, m ta egrèt. M ta egrèt. E Mesye Mackenson, e pandan m di w m t ap kriye kanj, wi. Kounye a la, on moun ban m ap fè sin e ou menm, wi. Epi w wè, monchè, Bondye te vle ke pou m te jwenn ou vre. Ok, ok, ok. Men tankou manmi ou di w ou pa wè, men kijan w ap ka fè komès la? Bon, m pa wè, men m ap di w, m al achte nan, m achte nan mache wi. E vre? Wi, m achte nan mache. M achte nan mache, ou wè ti gason m nan? Li fou, mèsi Bondye. E sa k fè m pase mizè vre, m te mete l lekòl la. Ti gason m nan, li pa gon nimewo kòb li pa konnen. E vre? Wi, e mwen, menm si w wè m pa wè, m konn machande. M konn machande, m manyen bagay la, m wè ki pri pou m ba l pou li. M wè ki pri l vo. E vre? Gen bagay m konn achte. Gen bagay m konn achte. Lè m vin avè l, lè m di yon moun e pou tan m achte l, yo di e pa vre. Yo di se konsa lè yo gen kòb yo ban m achte pou yo. Ah bon. Moun ka gen, ou konnen ou pa wè tou, moun yo ka yon ti jan gen konpasyon pou ou tou, ba w Wi, sa w di a e vre wi, yo gen konpasyon wi. Ah wi, sa w di a wi, ou santi dirèk. Wi, paske yo gen konpasyon. Yo ka di, ah, men se yon moun ki pa gen, men ban m ba li l. Paske gen sa m konn machande nan men yon moun, epi lè yo mande m tan, epi mwen m pa gen tan an nan men m, epi m vire. M ale, li di, ah, ou mèt vin pran l wi, paske moun sa yo lè m wè yo nan lari, si w ta genyen menm se ou k pou ta ede yo. E w ap chante chan pou moun yo? A fò w fin nan men w kounye a, w ap chante vye chan. W ap chante? Billy. Non, men kite l. Non. Non. Chante, chante, kite l. Non. Kite l chante. E aktyèlman la nou ansanm avèk manmi, manmi ou konn danse? Non, m pa konn danse. Hein? M pa konn danse. E si, epi m te vle danse yon bagay avè w wi. M pa konn danse sa. Hein? M pa kache di w li, m pa konn danse. Ou pa konn souke kò? Non. Ou pa ka fè tankou, gad, mete men w la pou wè ke m ap souke kò m. Mete men w pou wè. Ou mete men w? Ou mete men w byen? Wi. Èske w santi jan m souke kò m nan? Hein, ou santi l? Wi. Enben oke. Kounye a la, m ap met men m tou menm pou souke kò w. Men met men m souke kò m wè. Wi, nou pran yo, nou pran yo, nou pran yo, nou pran yo. Li konn danse, l konn danse. Woy! Li konn danse, l konn danse, li konn danse, l konn danse. Woy! Li konn danse, l konn danse, l konn, oh, oh, A pa w te gentan fò. Ah, manmi. Oh, mete men w ankò, manmi, pou m ba w bagay la. Mete men w byen, w ap santi, w ap santi. Mete men w. Men w la? Wi. Ou santi? Wè jan taktik m itilize m montre w konn danse. Wè li? Ok, kounye a, met men m kounye a pou ban m dans pa w la. Met men m, fè m danse m wè. Woy, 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 woy. Mezanmi, manmi ap ban m kout tèt sa. E kout tèt wi, manmi. Woy. Mezanmi o, jodi a la nou kontan dèske nou ansanm avè w manmi. Wi. E m ap mande w ankò pou kapab, anvan nou pale yon lòt bagay, m pral mande w pou fè yon priyè pou tout Ayisyen ki konsène. Ankò, mwen di l klè. Wi. Pòt mwen toujou ouvè pou nou menm. Wi. Ok? Sa fè m pran telefòn nan. M bay yon telefòn. Pitit ou a telefòn nan. Wi. Ok? Ou fèmen telefòn nan. Poukisa ou fèmen l? Pou l pa pèdi chaj? Wi. Li te blanch tou wi. Li te blanch. Ti chajè anndan l, pa vre? Wi. Mete l nan chaj. Se pa pou al pran l pou bagay, se pran l pou mete l la. Wi. Si, m tou di w sa, wè si ou gen lespri tou, ou ka ede m fason pou ede m yon fason nou menm pou n pa, pou n konsève, pou n pa gaspiye kòb, lè fini pou n pa tounen nan lari a. Se sa ki pi enpòtan. Lekòl pa w la, l toujou sou kont mwen pou m ede w chak ane. Ou tande sa m vle di w la? Wi, m tande, m tande. Sa vle di, fòk nou menm nou ka ede tèt nou. Ou konprann? Non, mwen p ap ede tèt mwen. Mwen p ap ede tèt mwen. M pral fè kòb la mache, mesye Mackenson. Ou pral fè l mache? M pral fè l mache. Sa w pral fè konsa? M ap ba w nouvèl, m ap ba w nouvèl. Kouman w pral fè l mache? Bon, nou toujou an kontak. M ap ba w nouvèl, mesye. Hein? Nou n ap toujou kenbe kontak. Kijan w pral fè kòb la mache? M pral fè kòb la mache nan kòmès. Menm lapoula, m pral fè peyi kote m rete a, moun yo konn bezwen lapoula achte, yo sòti jous mòn Tomoun, yo pa jwenn. Se jous demen si Dye vle pou y al jous nan bouk Tomoun. Menm lapoula p ap padap, m pral fè pitit la vann sou telefòn. E vre? Wi. Mwen m gen yon sim telefòn ki aktive MonCash wi, lakay la. E bwat telefòn m pa t genyen m te mete l. Ah, ok. Ok. Mwen m bezwen, se kilè w ap tounen lekòl ou menm? M ap tounen lendi. Lendi si Dye vle li prale. Hein? Lendi li prale. Lendi? Wi, lendi m ap chache wè direktè a, lendi li prale. Jan nou di w la, pòt nou toujou ouvè. Ah ben dakò, mesye Mackenson. Pòt nou toujou ouvè pou ou menm pou pa tounen nan lari al mande ankò. Non, mwen m pa tounen ankò. Mwen, jodi a, m delivre. Jodi a? M delivre. Wi, m delivre. Men nou pral mande pou fè yon priyè pou tout dyaspora yo ki toujou sipòte travay la e petèt ki ka gen yon pwoblèm nan lavi pou Bondye ka ede yo pote viktwa. Nou konnen w konn priye e ou mèt kòmanse. Seyè Letènèl, Bondye Toupisan adorab Papa nou ki nan syèl la, apremidi a mwen adrese w nan bi priyè m pou dyaspora sa yo ki lòtbò a, ki panse avè m, nan Ayisyen sa yo, Ayisyen e Ayisyèn ki panse avè m. Mwen, m pap ka gade yo kote m ye la, paske m pa wè. Men yo menm, y ap gade m kote yo ye la. Men m konnen Bondye ap chanje lavi yo. Si yo te gen yon pwoblèm nan lavi yo, depi jodi a, depi jodi a la, Bondye ap rezoud tout pwoblèm pou yo. Letènèl, mwen mande w, mwen mande w, Seyè, kenbe lavi tout moun sa yo, ba yo limyè, Letènèl, pou yo klere, ba yo djòb, pou yo ka toujou panse avè lekòl pitit mwen an, pou pòt la toujou ouvè pou mwen, pou mesye Mackenson nan travay sa ou ba li a tou. M konnen w ap kenbe lavi l ladan l. M konnen w ap asire l, w ap ba l plis asirman ladan l. Seyè, m konnen w kapab. Letènèl, se sèl ou menm m konnen pou m priye w k ap fè sa pou moun sa yo. Apre sa, m pa kwè gen moun ankò. Pa gen moun k ap ka fè l, Seyè. E sa fè Jezi m wè, m se fè, m kenbe, m mache legliz. Ti rad m te manke, ki fè lè w wè m al yon jou, m kite yon mwa pase m pa ale. Men kounye a, mwen gen rad. M santi m an jwa, mwen gen rad. M pral kenbe pye w pou jiska lafen. Moun sa yo, m ap priye pou yo maten, m ap priye a midi, m ap priye avan m dòmi. Lè l fè 4 è di maten, m ap priye pou dyaspora sa yo, Ayisyen e Ayisyèn ki lòt bò a la, k ap koute m la. Tande m apremidi a, m priye pou nou, san ipokrit, a tout kè m. M konnen Bondye ap fè nou gras nan sa m mande pou nou an. L ap fè nou gras e l ap ba nou plis djòb. Demen si Dye vle, sa n. Sa nou wè nou ladann la, yo gen dwa rele nou, yo ba nou fè gwo djòb pou nou ka jwenn mwayen pou nou panse avè m. Paske m konnen gon Bondye, se yon Bondye n ap sèvi. M konnen se yon Bondye n ap sèvi. E pa koz ki nou bon, e pou pitit la ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. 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 E aktyèlman la, nou kontan, manmi, jan nou di w la. Wi. E se domaj mwen di m, jan m di w la, m pa konnen pyès lòt fanmi nou. Sa vle di mwen menm, sèlman m ka fè, m swete nou tout bagay pase an byen. E si m te gen yon fanmi, m te ka pale avèk yon fanmi nou kòm m al lòt bò a, m wè nou gen vwazen, m wè nou di nou gen yon jèn gason nan kay la. Wi, yon jèn gason, li gen 18 an. Sa l ye pou ou? Sa e pitit tonton m. Pitit tonton. Sa vle di. Pa e prèske, e pa e moun. Ok, sa vle di, zanmi m, e pa gaspiye sa nou genyen an, paske opòtinite sa, se pa yon bagay k ap vini tout tan. Jere l. M konn sa, m konn sa. Ok? Paske si w panse a 2 jou la gaspiye, ou pral rele m nan telefòn nan, kòman m di NBS sa? Paske m konnen kilè pou. Bon, wè, mesye Mackenson, bon, se ou k fou rele m nan telefòn. Wi, ou fou rele m nan telefòn. Anben, ok. Ou fou rele m nan telefòn. Anben, pa gen pwoblèm. Swa ou menm ki pou rele m, sa fè w wè m t ap chofe w konsa. Non, mwen menm, m ka toujou fè pwovizyon m ale. Lekòl la, mwen menm, mwen di sa, wi. Lekòl la, li menm, chak ane. Bon, m di w, lekòl li ye a, e se de, e nan nevyèm li rive. Ou konnen de klas li manke? Wi. Pou l fini. Wi. Nan lekòl li ye a. Kounye a, a di m tou bon bagay. Tout lekòl la, menm si moun pa di sa, lekòl la sou kont nou. Sa nou ba ou la, lekòl la pa ladann. Ah, ben ok, mèsi anpil. Bon, mwen m konn lekòl te ladann. Non. Mèsi anpil. Lekòl la pa ladann. Mèsi anpil. Lekòl la se sou nou menm chak ane ou sipoze tcheke nou menm. Menm mwen menm tou m ap fè plizyè vwayaj. Paske moun yo pral mande, yo pral byen konn kijan w ye. Wi, y ap Fò m kapab ale pou m al gade. Wi, fò w ale, wi, fò w ale. Ou konprann? Wi, m konprann. Egal, e jere, paske mwen menm mwen kite pòt nou ouvè pou nou menm. Enben, dakò, kite pòt la ouvè, yon fason, paske mwen menm mwen vle, se pa jodi a sèlman. Paske fò, aprè yon mwa la, fò m ka di NBS kouman nou ye. Wi. Fò m konnen kijan lekòl ti gason an ye. Ah, w ap konnen. Ok. E, ok. E degaje nou, paske m gen anpil moun ki m wè k ap soufri la, m pral pran, m pral.